Nòmal paske depi m lave koko m tout plumen yo efase. Mawozo tèt pete, tèt frit. Jodi a la m pap antre sèch menm. Malfini vole l pa jwenn poul lap pran pay. Fòk mwen vole a on nèg kanmenm. Dayè gade jan m anfòm, gade jan m bèl. O o sa m manke. Nenpòt sa m jwenn nan map pran l. Kèlkeswa. Wi, se jan m t ap di w la menn, se sa k fè wè m pa janm tande w, se nimewo m te pèdi bonè. An pasan menn, ou pa janm pale a Lia? Ah, de ki moun misye ap pale m la menm? Bon Léa, kounye a menm chèn li met nan pye l, on vye pèlen l ye menm. Bon Léa, ansyen madanm ou, ansyen madanm mwen. Nan tan pase m te ka nan Léa, men nan moman an, se bagay vi espirityèl mwen m ap viv. Èske m te ka lage m nan yon, nan jan de moun sa yo? On moun ki devalorize, imajine w li ap fè krèy tout kote, menm chèn li met nan pye l. Kounye a la, ki imaj m pral vann nan sosyete a? Ou menm k ap di sa pou jan w te renmen Léa. Bon, sa se le passé. Men an se moman la, m pa nan jan de moun sa yo. Ok? Si w vle Léa, m pa enpeche w pran Léa. Bon, m panse e sèl mwen menm ki te kite Léa. Paske, dènyèman, manzè te fè m yon bagay, m al chèche l lakay li, mwen te tèlman anvi manzè. Epi, pandan nou prale, manzè rive yon kote, menm lè gade pou wè l al jwenn yon lòt nèg. Manzè fanm sa, mwen m pa gen dwa janm pale avè l. Pou m byen di w, manzè yo rele Léa a, sa pa t janm yon bon moun non. Bon, se pi gwo regretman m te ka fè nan vi m ke m ta avèk yon moun konsa. Enben, m ap felisite w tou menm. Enben, oke frè m. E bon, Léa t ap fini avè nou. Paske kanmenm nou t ap pran plezi avèk Léa. Men Léa li menm tou, li konn sa l t ap regle. Pandan w di nou t ap pran plezi a, mwen menm se pa plezi ki te nan tèt mwen. Ou konprann? M te vle fè bagay serye. Si w te met plezi nan tèt ou, e pa sa ki te nan tèt mwen. Monchè, bon m te konnen l t ansanm avè w, mwen plezi m t ap pran. Enben, sa m di w, mwen menm avè w pa menm. Oke? Enben, youn nan bagay ki genyen kounye a, yonn nan nou pa menm avèk fanm nan kounye a. Pou nou poze nan may nou kounye a n ap chèche lòt fanm, bagay sa yo. Jodi a la m pap antre sèch menm. Malfini vole l pa jwenn poul l ap pran pay. Fòk mwen vole a on nèg kanmenm. Dayè gade jan m anfòm, gade jan m bèl. O o, sa m manke. Nenpòt sa m jwenn nan m ap pran l. Kèt, kote m ta fè la? M ta fè anwo? La yo pa gen nèg, m fè anba. M ap jwenn on vye mawozo kanmenm. Ebyen menn, m ale wi frè m. Monchè, ou poko ka ale non papa. Men vye bouzen n ap pale de li a men li ap vini anwo a papa. E sa n ap fè la? N ap deplase? Hein? Anben, ann kanpe la pou n tann li pase menn. Antouka, sa pa janm fèt, men kanmenm, nou toulède ap rankontre èks nou. Ou gade èks mwen k anba la? Mwen fè kòmsi m pa wè l. Sa k te gentan gen la? Gade Léa mesye, l ap pase sou moun, li pa ka salye moun. Sa k genyen? Te gen obligasyon pou m te salye w? M pa konprann ou. Bon, m panse ou t ap pase la, ou t ap trè saj. Ou pase, ou pa t ap voye mo bò, voye mo bò, lòt bò, voye mo bò isi. Kòmsi ou pa t ka salye nou. Sa k te gentan gen la? Poukisa pou m te salye nou an? Ou pa konnen nou te renmen ansanm avè w? C'est du passé. M pa menm sonje nou nan istwa m menm. W ap di sa, gen moun ki sonje w tou, Léa. Gade manzè mesye. Bon, m wè w pase la a. Bon, se pa moun m te swete janm rankontre avè l non. Gad manzè mesye, l ap konprann li ka ranse a moun. On bouzon ye, Léa. Tankou mwen menm m te bezwen w. E la. pa janm m t ap defann, m pa t janm bezwen w non. M pa t janm renmen w. Ou wè si m te renmen w m t ap regrèt. M pa t janm bezwen nou youn la ant nou de a la. Kòmsi w ap di bagay sa tou m te bezwen w tou? E mwen k plis pa t bezwen w, m di w sa deja. Bon nou toulède a te konnen. Baby, ban m di w yon bagay cheri. E nòmal paske depi m lave koko m tout plumen yo efase. Mawozo te pete, tèt frit. Calmez-vous baby, calmez-vous. Alò bagay la pa bezwen rive jiske la cheri. So mwen vrèman regrèt tout sa k te pase yo, men malgre tout n ap eseye aranje tout bagay. Okipe mesye k ap bay tout dyalòg sa yo. Malgre tout sa k te pase, ann eseye bliye yo. Paske lang a dan pa janm pa mòde e yo toujou antann yo. Men n ap eseye antann nou, ann bliye tout sa k te pase, ann rekòmanse lanmou nou baby. Vòlè, m te janm bezwen w, e pa lajan m t ap manje. Kounye a la, w ta pral wè yon fanm tankou m t ap janm renmen w, mawozo, tèt pete, tèt kri, gwo soulye, gwo gonm. W pa wè eta w? Kounye a la, w panse m t ap janm bezwen w, e pa lajan m t ap manje. An konsa menm Edison? E lajan m t ap manje. Kounye a la, w te chita bay mari m pawòl sou mwen, w panse m t ap kite m? Kounye a la, w ta pral Daprè ou, ou panse bagay serye m t ap di w? Yon fanm konsa m ta pral kite l konsa? Ou pa wont? Ou pral marye nan boul frigo. Boul frigo. Bann vòlè. Konsa misye ye, misye vini lap banm pawòl, m panse bagay serye misye ap pale epi fanm nan vin la misye tou al avèl. Kèt mesye.